Peche fè. Peche retwograde moun Bondye ta pral lwen avè l. Sa pou l te fè an 2023, li pral fè l an 2030. Paske gen de peche, lè w jwenn Bondye, w goumen pou jwenn li, men nan yon segonn li ka disparèt nan men w. Lè peche antre nan vi w, gen bagay pou w ta jwi, w pa ka jwi l. Ou oblije sou kont moun, men Bondye te gentan retire w sou kont moun, li mete w sou kont li. Men peche vin mete w sou kont moun. Lè yon moun peche, li pa gen vizyon Bondye ankò. Lè peche antre nan yon fwaye, li detwi kominyon fwaye a. Mari a vin pa ka wè madanm ni ankò. E madanm nan vin santi ke mari l se yon advèsè li ye. Paske peche vin devlope yon bagay lakay, yon antinomi, yon kontradiksyon. Tu as raté ta femme, tu as raté la meilleure, tu as choisi la mauvaise. Ce n'est pas vrai, c'est le péché qui t'a dicté ces mauvaises intentions. Ou nan la, lè yon nèg tonbe nan peche, li pale madanm ni mal a lòt fi. Lè yon fi tonbe nan peche, ou konn sa l fè? Tout sa mari l fè, li di, oh, bagay sa m wè l deja. Yon fi k pa ankouraje mari l, yon madanm, yon mari k pa ankouraje madanm ou. Epi anndan kay la tou, pa gen konkirans ant madanm e mouche. E nèg k ap bay tèt yo tit pè espirityèl, yo marye deja? Kòman w fè ap pran konsèy nan men yon selibatè? Ki eksperyans li fè? Moun k ap marye ap pran yon jèn gason vin kanpe nan do w. Sa l pral ba w lè w gen pwoblèm? L ap di w kite sa. Ou fèt pou gen yon moun mature ki nan do w. Ou fèt pou gen yon fi mature ki nan do w. Ou pa chwazi yon parenn paske l gen kòb. Ou chwazi yon parenn paske l gen eksperyans a Bondye. Lè peche antre pastè, men sa peche fè. Le péché annule et annulera la grâce de Dieu sur ta vie. Depi peche antre, ou konn sa l fè? Li ba w yon mwayèn. Yon mwayèn ou pa t ap janm swete nan vi w. Li ba w yon mwayèn negatif. Lè w t ap fè 7, li ba w mwens 7. Lè w t ap fè 8, li ba w mwens 8. Ou retade de 8 an, ou retade de 7 an, le péché annule la grâce de Dieu sur ta vie. Kisa k fè w gen otorite, ni nan legliz la, ni lakay ou, ni kote w ap travay, paske w dans la sainteté. Le jour ke w tonbe dans le paganisme, tout moun ki te pè w, yo vin gen otorite sou ou. Gade zanmi an, di veye peche. M konn bagay sa trè difisil. Di veye peche. Di veye peche. Kisa peche fè? Peche tiye des hommes de Dieu avant lè yo. Gen dèzòm ki mouri se peche tiye l. Ou pa ka, ou pa gen dwa nan la sentete pou al anwole nan mistik, pou al chèche atire foul legliz la, epi nan atire foul, dyab la vin posede w. Kounye a kretyen nan fete owoskòp. Kretyen ap li lavi yo nan pwòp men yo, nan men yo. Kretyen gon lè, gon lè m chita nan biwo, epi gon nèg ki di pastè, non direktè, si w ta renmen dire nan pòs la, gon kote pou met, pou met, fò chèz ou anfas solèy levan. Mwen di non, kèlkeswa kote m rete, m panse ke se Bondye ki mete mwen, m agoch, li agoch, m adwat, l adwat, m devan l, devan l dèyè, e m pa gen pozisyon pou m chita. Paske se pa yon espri ki mete m la, se Dye ki mete m la. Epi Dye pa janm lage moun nan batay san l pa t batay deja. Dye pa rele w vin konbat, li konbat pou ou. Dye pa rele w pou vin venki, ou se venkè. Ou vin legliz tou venkè, w ap mache tou venkè, ou pral nan syèl tou venkè, jiskaske w pli ke venkè. Men sa peche fè, pastè. Peche fè tonbe dè wen, dè zaple, dè zòm de Dye. Dè wen tonbe devan nou. Nèg ki te konn ap preche, k ap fè legliz pran konsyans, kounye a se moun sa w wè nan tout bwat de nwi. Moun ki te konn ap ranpli sou chè, k ap kriye, k ap fè asanble a pa ka ale, larmes aux yeux, jodi a, ki kote w retwouve yo, ou wè y ap bwè tafya. Lè limyè a etèn, ou vin pi mal kon payen. Ou pa gen konsyans. Moun ki ta pou di moun leve men anlè, e moun k ap di pa okipe yo, tann dat w ap leve men anlè, sa l fè pou ou? Moun sa yo vin frajil, yo vin danjere, yo vin yon viris vyolan. Mentnan, gade yon zanmi di, vanjan Samson. Imajine yon nèg depi nan vant Bondye konsakre l. Yo rele Samson peti solèy. Banm sa, banm tradui sa k rele peti solèy la. Yo rele misye une petite étoile parmi les, une petite planète parmi les planètes. Misye se yon wen. Se yon jij. Poukisa Bondye chwazi misye? Paske Filisten yo t ap bay twòp pwoblèm. Pandan 40 an, y ap bay pwoblèm. Bondye al chwazi madan Manwak, yon fanm ki steril. Bondye pral transfòme sa sterilite an fètilite pou l met o mond yon gèrye, yon konbatan, yon wen, yon liberatè. Samson ap mache a Bondye. Misye frape pa la bote Delila. Bib la di Delila. Lòt moun yo di Dalila, Bib la Delila. Li frape nan 1, nan 1 Samyèl, nan Jij, chapitre 16, vèsè 16, 19, 20. Se la m kriye. An nou di vanjan Samson. Gen yon òm de Dye w atake, se tout legliz ou atake. Moun pa atake lidè, moun pa atake wen, moun pa atake pwofèt, moun pa atake moun ki sove. Depi w atake moun ki nan Bondye, syèl la leve kont ou. An nou di vanjan Samson. Gade byen. Swiv mwen la. Samson kite sakre. Samson kite tèritwa d'Israyèl. Samson kite kay manman l. Samson kite tèritwa beni. Samson kite tèritwa de sa vokasyon, de sa misyon, de sa vizyon. Samson an wout. Li pral lakay yon dam nan yon tè etranjè. Misye rive, tèlman misye gen yon fòs, yon fòs enbatab. Misye rive, menm poto vil la l met deyò. Misye rankontre avèk yon tig, li dechire l. Tout moun pè misye. Epi Filisten yo fè yon aranjman. Yo chèche pi bèl fanm ki gen nan vil la. Se yon pwostitiye. E ki moun Samson renmen? Pwostitiye. Ebre 3 vèsè 12. Fè anpil atansyon pou kè w. Prenez garde à ce que votre cœur, à ce que ou pa vin gen yon kè move e enkredil au point de se détourner du Dieu vivant. Ebre 3 vèsè 12. Samson pa wè ki fi pou l renmen. Madanm sa, manman l di, Samson, gen fi an Izrayèl, gen fi la. Li di manman l, non, fanm sa tèlman bèl, li pran li kanmenm avèk mwen. Samson desann anba, tande sa byen. Delila, li tonbe. L al lakay Delila. Delila fè yon seri de bagay ke Bondye di m fò n vanje Samson. Delila mete misye chita sou janm ni, plizyè fwa l ap fè misye pale. L ap di, je t'aime. Samson di, moi également, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Ou sa pede ban m tout manti sa a. E bon, tande byen, ou renmen m, mwen renmen w. Quel est le secret de ta vie? Misye di, m pa gen tan pale bagay sa a. Epi gon jouk pa pou misye. Si w ta renmen kite zòn tantasyon an, si w ta renmen pa sikonbe a tantasyon, se zòn nan pou kite. Epi yon jou misye dòmi. Epi lè l reveye, se la di, menm kite, menm te pou ou, men kafe, men vyann. Kot sekrè a? Misye di, m ap ba w sekrè a. Paske m wè w renmen m, mwen renmen w. Li di, manman m te di m, lè m fèt, si m vle rete tankou yon ewo enbatab, se pou razwa pa janm raze. Se pou tèt mwen pa janm raze. Tande konbyen strès, konbyen très tèt misye te gen ladan l. Li te gen 7 ki siyifi la pèfeksyon, ki siyifi la gras total. E pa Delila non k koupe strès misye yo. Ki moun ou konnen? Yon Filisten l al rele vin ede l. Tèlman cheve yo anpil. M ap gad Samson k ap dòmi, epi gon premye, gon strès, gon premye k ap tonbe. Piu! Lè cheve a ap tonbe, l fè bwi atè a pou l reveye misye, l pa tande. 7 très yo koupe. Lè yo fin koupe, dam nan di konsa ke, men Filisten sou ou. Lè l leve, kisa l wè? Li pral wè plizyè malè. Premye malè, Dieu n'est plus. Dezyèm malè, la force s'en est allée. 4, twazyèm malè, il n'a plus de protection. Katriyèm malè, il est passé de l'homme extraordinaire à l'homme. Senkyèm malè, il n'a plus le ciel comme couverture. Et sixième malè, il sera livré à lui-même comme prisonnier. Gad sa nèg yo fè l. Avan y al avè l. Avan avè l. Nèg yo parèt. Yo pete je misye. Twazyèm malè. Depi se chèf ki te la, tout souflete misye. Epi jodi a, ti kòd Samson t ap pete avèk vwa l, se li menm ki mare misye. Kote y ap mennen misye? Y ap mennen misye nan yon zòn ki rele Gaza. Sa yo fè a Gaza? Gaza, se la nèg yo adore idòl. Kounye a, men misye k ap desann kòm prizonye, misye mare. Di zanmi an, vanjan Samson. Sa Delila reprezante? Se tout moun nèt k ap fè plan pou tonbe. Di mare Delila, di mare Delila. Gen de moun ki byen avè w k ap tann ki lè pou tonbe pou l di l te wè sa. Di mare Delila. Pa gen Delila k ap antre la. Li p ap kraze jenès la. Li p ap kraze dyakona. Li p ap kraze pastè a. Li p ap kraze mizisyen yo. Li p ap kraze w. Di Delila mare w. Di zanmi an, vanjan Samson. Ke tout lemonn tande sa. Aswè a. Depi se imen ki melanje a yon divinite pou yo mare w mennen w ale pou pa jwi pwomès la, m deklare premye bagay mwen fè, m mare Delila, m mare demon. Di, m mare Delila, m mare demon. Dezyèmman, m pete je, m pete zye Delila, m pete zye demon. M ta renmen depi se demon k ap opere sou nou, pete je l, pete je l, eh! Pete je l, pete je l, pete je l. M ap vanje Samson. Depi se moun ki la, dyab la fè konplo pou te avèg, se dyab la k avèg. Depi se moun ki la, dyab la te fè konplo pou vin prizonye, ou pa prizonye, ou libere, mare dyab la!